An m retounen paske m poko ka al bay Siyovle repons kounye a non, paske m ale kounye a la m al ba l repons, li pral pran m pou vye moun, li pral plis panse m sou sa pase l. Epi tou sa m bezwen fè a, li gen dwa pa menm vle fè l pou mwen paske m ba l repons byen rapid. M poko kapab. Ban m retounen paske m pa kite l pale. Oh, pitit fi m lan, sa k ye? Mwen byen wi, epi ou? Ki bò w sot la? Ah, m sot kot yon moun devan an la. E vre? Wi. Ah, kote m wè w la la, m ta pral kote w anlè a wi. E vre, anben men mwen, tou pwofite pale. M bezwen w, m bezwen w. E vre, anben. Fò ta chita wi. Fò ta chita. Anben ok, pa gen. Kòman? Kòman malpwòpte a sot fè m mesye? Gad sa malpwòpte a sot fè m. Woy, kòman fè m mal? Kòman m ta fè la? Bon, montre m m al kouche. Woy, m pa byen la menm. Se sa k fè, m ta pral pase kote w anlè a pou m pote w plent pou papa w. Si w ap gade byen, fò w wè menm vwa miche, miche rache sikrisyon m. Oh, jan w wè papa m te alèz konsa? Fò w wè, lè w ap gade byen, fò w wè m pa byen pale. Wi, m wè w pa byen pale wi. Anben, miche fè yon diskisyon avè m nan yon jwèt kat. Nan jwèt kat la, pandan n ap jwe, miche fè koken avè m, nou vin arive batay. Batay tou ladan l? Menm batay sa a, miche ofri m lanmò. Oh! Jan nou konn ap distrè nou nan jwèt kat, kounye a la pou gen arive batay ladan l. Bon zanmi m wi, depi lè m fin bat gwo lo a, m pa ka dòmi nan kabann non. Oh, kòman ou pa ka dòmi nan kabann nan? Papa m ki tout moun sa yo, kisa l fè w? Wi, chak kan m ap dòmi sou kabann nan, m wè kò m ap grate m, grate m. Ah! Piga yon lòt bagay ou gen non. Pa fè manti sou papa m tou non. Paske papa m konn kiyès ki papa m nan, papa m se yon bon moun li ye. Ah, papa w pa malfektè? Kòman malfektè a? Ah, wè ou menm a papa w, de malfektè ansanm. Talè non, paske papa m konn se yon bon moun li ye, m pa konnen kilè papa m te konsa. Kòman malfektè a? Oh, Wolo e malfektè zòn nan ye wi. Papa m wi. Ou pa wè jan l chire sikrisyon m? E li k fè m pa ka pale byen konsa. Papa m ki fè w pa ka pale byen konsa? Wi. Ah bon. Ay, mesye, gade sa k rive m. Gade sa k rive m. Jan m konnen m malen, mesye. Kòman bagay sa fè rive m la? M p ap ka ret konsa non. Nenpòt jan, fò m ka al lopital paske m vrèman santi kò m pa bon. M pran repoze m. Mwen se yon wa, damou monte, li pap janm fini. Si se li menm ki sovè mwen, mwen pa janm manke anyen. Kote dlo a koule li fre. Mesye, m santi tèt mwen ap fè m mal. Fò m ta pran yon konprès wi, paske m pa bon la menm. Epi grimas la fè mouchwa m tonbe wi. Lè w ap gade byen, m pa ta vle pou sa rive jiske la non. Non, ou pa bezwen pè non. M ap pale avèk papa m pou ou. Anben, fò w ta pale a papa w pou wè kòman l te ka p ap jere sa wi. M ap pale avè l pou ou tande, ou pa bezwen pè. M ap gade m wè kijan l ka jere ka. Pase m pa alèz menm. Wè depi lè m fin batay a Gwolo a, sou 2 jou. M pa ka manje, se gwosi m ap gwosi. M pa manje epi m ap gwosi. Ou pa bezwen pè, m ap pale avè l, m di w, ou pa bezwen pè, m ap jere tout bagay nèt. Bagay sa ban m pwoblèm wi. Papa m. Mesye, m santi tèt mwen ap fè m mal. Fò m ta pran yon konprès wi, paske m pa bon la menm. Epi grimas la fè mouchwa m tonbe wi. Pandan se tan m la, m pa ka manje, m ap gwosi. M gentan pè. pè. M pa di w pa bezwen pè, ou pa bezwen pè paske m ap kontwole tout bagay yo pou ou nèt. Lè papa m vini m ap pale avè l. Mouri pa dous non. Mouri pa dous vre non. Non monchè. Moun ki mouri yo ale yo pa tounen ankò non. Yo p ap tounen. Anben, se rezon sa ki fè m di w fò w pale avèk papa w pou wè kòman l kapab jere sa sou dosye a pou l bay vag. Mwen, wè kote m gentan santi m pa byen an la. Si Gwolo bezwen m mande l padon, m ka mande l padon wi mwen. Ou pa bezwen pè, m pa di w m ap jere tout bagay pou ou epi chache wè avèk papa m tou. Ah, monchè, fò m wè a Gwolo. Ou mèt chache wè avè l. Fò m wè avè l. Dakò. Wi. Oh, e pa te gentan vini, Madam Kati? Wi, m te gentan vini. Wi. Ou kouche? M te pran yon sèl so la. Oh, kòman w fè tonbe? Ah, pandan m ap mache epi m glise. M tonbe sou senti m, tout senti m ap fouye nan tèt mwen. Sa w di m la? Oh, po fig wi, ou pa kwè? Wi. Oh, oh. Ban m fon ti chita. Kòman w fè tonbe tonbe sa menm? Mwen menm di w pye m se sou yon po fig. Ou tonbe sou wòch. Sitou isi a plen wòch. Ou pa bezwen Kò m fè m mal, tèt mwen frape. Anben oke. Lè papa m vini, m ap kontwole tout bagay pou ou tande. Ebyen oke pitit fi m nan. Anben oke, dakò papa oke. Kote dlo a koule pi fre, se la li va kondwi mwen. E se kote zèb yo pi bèl, li mete patiraj mwen. Yè, nan lè sa a, mwen vini nan zòn nan. Lespri Bondye voye m nan zòn nan pou m vini, pou m vin chèche e jèn gason ki pèdi. E depi nan somèy mwen, Lespri Bondye ap kominike m ke zòn sa a, li vrèman danjre. Zòn nan kriyèl. E nan lè sa a, m pa konnen, piske yo di raje gen zòrèy. Nan lè sa a, kanmenm, m konnen gen yon moun k ap tande m. Se vre, zòn nan m wè l izole, men gen yon moun k ap tande. Nan lè sa a, frè m, sè m, ou menm e ki se malfektè, ou menm k ap tiye moun, ou sèl chèf nan zòn nan, nan lè sa a, mwen vin di w Jezi renmen w. Se sèl Jezi ki ka bay repo. Se sèl Jezi ki ka retire tout espri malen ki nan tèt ou. Nan lè sa a, nou vin di w, repanti, repanti. Monchè, jan m santi tèt mwen ye la, yon konprès pou m ta pran. Fò m ta fè yon konprès. Fò m ta fè yon konprès pou ou la, madanm? Wi, ou ka fè l, ou fè l wi. M ap fè l pou ou wi. Monchè, pandan w ap di sa la, gen yon patnè k vini la, e pa deblozay non nèg sa pa fè. Ki patnè? Yon ti eleman wouj, li gen yon gwo bagay sou li, yon gwo vye bagay sou li. Gwo vye pantalon epi yon gwo vye chemiz sou li, gen yon bagay nan tèt li, yon ti yon valiz pase sou kote l. Nèg sa vin la mesye, m kouche anndan kay sa, nèg la rale pòt la. Si nèg sa te jwenn pou l te kraze pòt la pou l te antre anndan, li t ap kraze, li t ap antre. M gen lenpresyon si w te la jou sa la, nèg sa t ap fè anpil dega la paske li fè anpil dega wi, li di anpil vye koze wi. Li ka toujou fè dega la, men li pa ka fè dega sou mwen. Enben, m pa konnen si w annafè avè l, bat pou rezoud pwoblèm nan avè l paske nèg sa vin la lòtrejou. Ke ti ka kounya se pati fè jounen deyò m vini la m pa ka wè l. Pale mwen de sa ti ka. Ou nan mouche. Depi w wè manman chyen an li nan mouche. Li pa vle ret lakay li. Se mache isi, mache laba, kouri isi, kouri laba, al dèyè mouche. Pale mwen de sa ka ti ka. Hay. Bonswa papa. Oh. Nou la kòmè. Pale mwen de sa ti ka. Kounya se fè jounen deyò. Nèg nan zòn sa gon mòd depi yo kote w nan lari yo salye w, ou pale avè yo, yo toujou panse e fanm yo ou ye. Humm enben m tande l vin la a, li di konsa oh ou ba l randevou, ou pran kòb li, ou manje kòb li, ou ba l randevou, ou plede ap ba l randevou, ou pa janm fonksyone avè l. Nèg sa vin la e pa de koze, e pa de deblozay nèg sa pa fè non. Li rale pòt la, wi jan w tande a, li rale pòt la, li di konsa oh fò l wè w, oh depi l wè w l ap kraze w, li kòmanse ap di yon bann vye koze. Li sòti pou l joure m la, monchè m pa kache di w. M mete nan lavil, paske m pa konn enpav la, m pa konn kote l soti, m pa konn ki vant voye l la, se sou mwen l vin veri bosko l. Monchè, m di l koze. M tande o fò l wè w, depi l wè w l ap kraze w, l ap sesi, l ap sela. L kòmanse di yon bann vye koze. Bat pou antann avè l wi, si w konnen w annafè avèk kokorat la. Paske gen anpil ladan yo isi a, se kokorat yo ye, grapyay yo ye wi. Antann avè l, bon m pa rekonèt moun nan. Men, yon ti gason wi, yon mesye wo wi. Yo soumoun konsa depi w wè yo di w bonjou. Li te gen linèt nan je l, li te gen yon ti djab nan tèt li. M pa rekonèt li, m pa ka di. De tout fason, m pa rekonèt li. Enben, epav la te vin la, li di koze. M pa rankontre avèl. Li fè deblozay, li rale pòt. M di w m kouche anndan, m sote wi. Se afè pa w ap regle, se soti la, kounye a ou pa vle chita la, se mache lewu lewa. On sèl bagay toujou sonje mwen di w, papa w pa gen renmen. Lè malfini an vole l pa jwenn poul la, l ap pran pay. Mwen yo pa ka pran m, y ap pran w. Redi ap mache nan zòn. Papa, kote w zanmi m mwen te la? On sèl bagay mwen di w, ou mouri m ap antere w. Papa, mezanmi, m pa ka fon ti mache. Kote w zanmi m? Mache, ki bò w prale? Ki bò w prale? Talè a m te la, papa, m apèn vire. Ki bò w prale? M apèn vire. Pa gen pwoblèm. M apèn vire, w apèn parèt. Men ti ton fè w gentan pa wè m, ou gentan ap pale. M apèn vire la. Men m rete m pa rete non. E m rete w pa rete? M pa rete non. Pale mwen di sa. Mesye, m santi m gen pwoblèm wi. Kounya la, kòb nan mouda m pou m remèt, m pa kapab. M pran 30 mil dola moun yo, Kati vini, li manje mezi kòb la nan men m. Men kounya nan pran pòz grandon, m pran pòz gran nèg mwen, mesye. Mezi lajan moun yo pase nan men m. Kòman m pral fè pou m remèt li la? M santi m gen pwoblèm wi, m pa ka kanpe, m pa ka chita. Tout sa m fè la, e kòb la pou m remèt. A, m pap ka swiv bagay sa pou kont mwen non, pase lajan se san l ye. Sanble ap remèt ton Golo koz sa pou l degaje l. M'en si se vann m ap vann li, pa konnen si se tchwe m ap tchwe l. Ay, m ap leve kòb la kanmenm. Kòb sa m pap ka remèt li pou kont mwen. Ay, Kati k manje mezi kòb sa nan men m. Kati k manje mezi kòb sa nan men m. Konsa pou m ap gade la de je. E ti bouzen ap ban m poto wi, li fin manje kòb mwen, menm yon vye foubi li pa janm vle ban mwen. Epi pou m ap swiv sa pou kont mwen, m ap lage bagay sa nan men ton Golo kanmenm. Oh granmè ak ou san michwa, kot mouchwa w? Oh, sanble lè m tonbe a. Enben ou pran gwo so si w ka bliye mouchwa w. Ou pran gwo so? M pran gwo so, tout kò m ap fè m mal. Oh oh, tèt chaje, on beny pou ta pran. Se sa k fè m di w fò m ta al pran konprès la, paske m pa santi kò m byen menm. On beny pou ta pran tou wi, e pa konprès sèlman non. Tèt chaje. Papa, ton Abritye te pote boulèt pou ou wi. Li di l pa santi kò l, men papa fò ta siswa nan bagay sa. Ki rele bouda m, Abritye pa santi kò l. Abritye pa santi kò l nan mouda Abritye. Papa. Se pou Abritye, e pa anfas Golo l bezwen kanpe. Se anfas Golo l bezwen kanpe. Abritye pa santi kò l, Abritye ap met grenn nan mouda l. Ki mele mouda m, sa m bezwen konnen nan bagay Abritye. Mwen menm li pote m plent la, m wè jan m ap pale avè w Nami. Paske mwen m pa ka dakò pou anyen rive w la non mwen menm. Kisa k pral rive m? Gen moun ki ka fè m on mèd? Pa gen moun ki ka fè m on mèd, m toujou di w sa. Pa gen moun ki ka fè m anyen mwen menm. M granmoun lakay mwen. Anben l ap chache jwenn avè w wi. Pantalon sa m pa pote l pou bèl twèl. Se sa k fè m toujou di yon moun, jwe a bèt la pa manyen ke l. Depi se mwen atake, ou atake, on pakèt bagay. Li pa pote lòt moun plent pou w non. E mwen menm wi. Pitit ou l pote plent la. Antouka, e. Apredye te di l granmoun. Pou Apredye met granmoun sou li. Sa w ap di m nan la m pa konnen. Kòm ou di, li gen pou l wè avè m, m ap tann Apredye. Anben tann li. Epi lè l vini pa pale move avè l non papa. Pa pale move avè l. Zanmi m, m konn di l avanse ban m chita. Menm ke sa, ou pa konn di l Non, pa gen kesyon de sa. Se advèsè m Apredye ye. Apredye vi bagay, bon m ka menm pa tande l. Kòm ou se pitit fi m, se grenn ou menm mwen genyen. Papa, ou sipoze tande l. Ou pale avè m, ok m ap tande l. Ou sipoze tande l. Ou konprann? Apredye oze leve men sou mwen. Mwen gwolo. Kounya l ap vin plenyen, sesi sela. Non, ti jwèt nou te jwèt bay. Jwèt? Nou te bay sa yo. Pou sa rive vin gen goumen ladan l. Antouka, m ap rive pi ba. M pa konnen si misye wè m la pale avè m. Mwen m pa konnen. Anben ok. E yon sèl bagay, bagay Apredye sa, fòk ou pa pede pale l nan tèt mwen. Paske Apredye te di l granmoun. Se pou Apredye mete granmoun sou li. Anben papa, fò m ka pale paske e mwen vin pote plent. E mwen vin pote plent wi papa mwen. Mwen ti jan. Ok. Ou menm, se ou menm sèlman m di w gen. Ou mèt pe. E m ap rive pi ba, m pa konnen. Si l wè m, kòm ou di m fò m tande l, m a wè si m ka tande l. Men Apredye te ban m kou, mwen menm m t ap fè l peye kou l te ban mwen. Ah papa, nou pa. pa bezwen rive jiske la. E, pa gen pwoblèm. Dakò. E ou m t ap tann ki fè m potko ka soti. Kounya la m pral soti. Rete la, la pa ka rete pou kò l. Non, pa pati non, la m ap ye wi. An bon, ok. Dakò. Kèt, epa m pa gen gwo tòl patnè a menm. Ki kote li dwe lage kò l la? Nèg sa yo, nèg sa fèk vin nan zòn nan, li gentan pran zòn nan nan men moun. Malgre m pale avèk nèg la, m di zòn nan pa tèlman fin alèz. Misye pran zòn nan pou li. Ebyen, ban m chita la kanmenm. Oh, Lilpet! Oh, sa k genyen? Sa k genyen? Fè mal fini. Oh, ban m leve m bò isi a. Sa k genyen menm? Sa va nou frè m? Chita, chita, chita la. Sa jaden bon wi. Ha? Jaden sa la menm, m vini la pou m fè kèk preparasyon ladan men gen kèk bagay m pral plante ladan la menm. Revèy mwen, e Lespri Bondye ap kominike m. Gen yon gwo nan zòn sa, li merite pou l pran Jezi. Se sa k fè mwen vini nan zòn sa pou m vini bay lapè. Paske gen jèn gason nan zòn sa, yo pa ka itil anyen. Se pase yo y ap pase mal. Menm jan li di l la nan Matye 11, vèsè 28, li di, Venez à moi vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. Nan lè sa a, mon frè, nou vin di w, Jezi ka ba ou repo. Malfektè, w ap mache pye atè, w ap mache pye atè, ou pa janm vle pran Jezi. Nan lè sa a, mwen vin di w Jezi renmen w, Jezi ka sove w, Jezi ka retire w nan tout sa ki sal, Jezi ka sove w nan lè sa a. Yo pa respekte figi moun menm. Kiyès ki bay ti tchovi sa konsèy sa? Pou w ap preche levanjil. Nan lè sa a, nou vin di w ke Jezi renmen w. Nan lè sa a, Jezi renmen w mon frè. Jezi renmen w. Bonjou, bonjou mon frè. Nou la chèf. E mwen vini nan zòn nan. Depi nan somèy mwen ke Lespri Bondye kominike m. Zòn sa, li vrèman kriyèl. Li fè m konnen gen yon ougan ki nan zòn sa k ap bay pwoblèm. Jèn gason pa ka anyen. Jèn fi pa ka anyen. Y ap dejwe yo. Y ap fini avèk yo. Nan lè sa a, Lespri Bondye voye m nan zòn sa a menm. Pou kiyès? Pou vin bay. Pou kiyès Bondye menm voye w nan zòn sa a? Bon, kounye a, se ou menm ki pral di m, mon frè, kiyès ou ye. Ban m di w yon bagay. E, w ap mache w tou grangou. Ou prèske tonbe. Sa Jezi sa itil ou la? Tande, mon frè. Ou frekan anpil. Tande m, mon frè. Se vre, mwen ka grangou sou latè, men m gen yon esperans. Mwen gen yon esperans. Gade jan mwen byen fre. Ou menm gade, gade sa w ap fè. Se pa pou m minimize w non, men se pou m di w Jezi renmen w. Jezi renmen w mon frè. Jezi renmen w mon frè. Jezi renmen w. Se granmoun ki nonm. Yon sèl bagay. Se bouch ou gen pou pale mwen menm k ap fèmen djòl ou wi. Non. Pa nan rans non mwen menm. Mwen pa pale an mwen menm. Pa non mwen menm. Ya, se yon anvwaye de Dye. Nan lè sa a mon frè, mwen vin di w Jezi renmen w. Mon frè, mwen ta renmen w tande m. Avèk anpil sajès. Tande w nan kisa? Anpil sajès. E jiska prezan ou poko ban m liy pou nou pale. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Ou wè mwen menm? Premyeman, m p ap janm konvèti nan vi m. Dezyèmman, e si m ta di m ap konvèti, se pa nan yon ti pastè tèt chat tankou w ki te ka mete men sou tèt mwen. E, monchè, ret nan wòl ou, l ap pi bon pou ou. Mon frè. Ped! Sa k pase? Ava nou frè m. M gon zen tou nèf pou ou la patnè. Oh, fè pa fini ki zen? Ah monchè. Ou menm ou pa bay gen zen pou bay ou menm? Ou konnen mwen k radyo lafimen zòn nan monchè. Gad yon granmoun mesye. Mesye pa okipe ti jèn. Yow, zen sa patnè. Tankou ou menm ou pa Ey, bouch ou menm nan. Ou sot anba tè ou leve ou retounen nan menm bagay la ankò? Se pa vre monchè, m pat mouri non men. M pat mouri ti jèn. Yow! Ou konn ki zen ye men? Wi, sak pase? M gentan konnen, m gentan konnen tout zen. Zen sa wap bay la. Ah, jwèt zen non. Ah, monchè, ou pa konnen ti jèn. Ey, ki zen ye, ki zen ye? Ou konn Kati? Ok, m rekonèt li, m rekonèt li. Èske ou konnen tou, ki jan rele a? Kassoumi? Non, se pa Kassoumi monchè. Patnè a, ki jan misye rele ankò a? Apre Dye. Apre Dye? Yeah. Apre Dye, avèk ki Kati. Sanble Kati te bay. Sanble Kati te pran. te pran lajan nan men Apredye. Li ba misye yon poto. Yow! Lil Ped. Sa k pase? M p ap ba w manti, m te wè w nan zen an wi. Kòman ou te wè m nan? Ou pa t konn ti zen an, ou te fèk t ap parèt. Pase mwen menm, m p ap ba w manti, an gwo, m swiv zen an nèt. Men kòmsi w abòne? Ah monchè ti jèn! Tande, nou se, mwen menm, mwen se radyo lafimen. Ou wè sa m di w, radyo lafimen, zòn nan m. Enben si w konn zen an pè pa l fini. Kenpòt bagay k ap pase a m sipoze konnen l. Si w konn zen an pè pa l fini, ban m ti kal nan zen an menn. Paske w abòne. Ban m ba w. Chita, chita, chita monchè. Ah, kite m poze m, kite m poze m konsa. Ou plis renmen lè w ap bay zen an konsa? Yeah, m pi alèz. Ou raple w, ou raple w lè w te vin parèt, ou te wè, ou te wè, ou te wè, ou menm avèk patnè w la lè n te vin parèt la? Enben mwen menm. Lè Apredye te sou katye a? Yeah, egzakteman. Mwen menm, mwen menm ki wè manzè, m di, eh! La a gon bagay. Mwen Apredye byen move. Epi, etan mwen Apredye byen move, epi m gade m wè Katia ap vini, epi mwen li tounen. M di, ah, sa son zen fò m swiv li. Epi ou menm, ou menm ou konekte? Ah, monchè ti jèn, fò m di w. Epi, m pa kite w al non. M lage kò m atè a. Paw! Kòmsi ou mache sou de sa yo? Gade, m mache, m trennen, m trennen tankou koulèv zanmi. Woy. Ah, monchè ti jèn. Bon, e mwen, e mwen yo di. M trennen tankou koulèv atè a. Epi m la, bay. M ap kontwole, m ap kontwole. Ah, ah! M gade, m gade, m wè manzè. M gade, m wè Apredye fout miche, fout, fout, fout manzè yon klè kou. Oh, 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 oh! E al vini, oh, oh, wi, wi. E ti se ti jèn. Oh! Se jan, se jan m wè bagay la. Yo, oh! M pa ba w manti, m gentan sot lakay mwen, m rale chanpou m, m ap pran. Ebyen, si m pa t vini nan lè sa a tou. Si m pa t vini. Se pa fou. Si m pa t vini, li te ka mouri la, wi. Ah, mwen, bouzen sa yo, li pa t ap gen anyen, li pa t ap fè l anyen. Epi kòmsi, jan bagay la ye la, jan bagay la ye, genlè manzè ap mache fè anpil bagay nan zòn nan. Yo, son ti pa bon, son ti pouri manzè ye. E sa m te di lòt nèg la, menm lòt patnè m nan, e sa m te di, si l te konn, si l konn bagay sa yo. M te wè, m te wè sa tou wi. M te wè nou t ap. Wi. An ou te wè? M ap swiv nou monchè. Bon, bon, m swiv nou tout lè nou fin pale, m swiv nou, aprè sa m kouri ale. Pa kite nou wè m. Fò n evite mache anpil la mezanmi. Moun mouri dri nan zòn sa, gad yon zòn mesye. Oh! Hey! Pa mal. Kèt, yon ti boul m anvi al jwe la ki m gad bò tèren an kouman si nèg yo ap jwe depi. M ap dekraze wi. Sa fè wè mwen menm, gen yon pakèt seri de valpa, yon ekip seri de ranyon ki legliz la, sa menm pa t ap janm ka legliz. Ban m di w yon bagay, ou wè mwen menm, m pa konnen si w fèk vin nan zòn avèk si w pa fèk vin. M sot wè al enfòme de moun sa w kanpe la w vin pale de Jezi. M ap janm konvèti? Bon, ou menm, kisa Bondye sa a fè pou ou menm? Kounye a la se grendon tout zòn nan, se yan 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 yan, sesi sela sela ba. Gade eta w. Monchè, Lil Ped, m te gen sa pou m di w. Ok, m ap tande w wi. Ou wè nèg ou a, ou vin avè l la menm. M pa konn kote, mwen menm m pa konn kote l soti. M tande yo e nèg Senmak li ye, m pa te bat. E pou m byen di w zanmi. Jan de nouvo veni sa yo. Se pa ou menm ki pou ap antre kò w anba yo. Bon, men malfini ap fè m ri mesye. Yo, ti jèn ou pa bezwen ri. Sa m ap di w la se yon verite li ye. Ou pa konn ki nan nèg la ye. Nèg la di w sot Senmak pa vre? Wi. Men, ou pa konn se pa youn nan nèg Savyen yo li ye. Fò w fè pridan, paske peyi a pa bon. An? Epi ou rive jiske la, w ap site non nèg Savyen yo tou? Fò w fè pridan. Fò w fè pridan, paske ou vin a nèg la, ou vin a nèg la, tande, tande, papa. Djòl ou ka mande. Tande, ban m di sa m ap di w la. Ou vin a nèg la, nèg la vin ap manke m dega nan zòn nan. Oh! E men ou, e jan, ou pa wè jan w t ap voye wòch la min? W ap voye wòch nan tèt moun, moun ap pase anba mango w ap voye wòch. Non, m p ap ba w manti. Oh! E nan jou a, nan jou a vrèman vre, m p ap ba w manti, m te grangou patnè, m pa t konn doulè moun. E m vin nan pye mango m nan min. W ap bay, m ap tire wòch mwen bay, bay m ka fè, bay, bay. Ey, gon wòch, gon wòch ki tonbe devan pye misye a wi. Ah, monchè, m panse l te ka sou tout dan. Granmoun, aranje w, aranje w. Yo, zanmi, e, m ap di w sa ankò. Jan de nèg sa yo. Bon, kote l, kote l fè? Non, misye al devan yon bagay nan vil la la. Al devan yon bagay nan vil la? Ok. Se sa. Men l ap vin, li l ap vini, l ap danble tou. L ap danble? L ap danble tou. Ok. Bon, byen di. Pa bliye nèg sa yo. Ou wè jan n vini byen fre, nèg vil la. Veye kò w. Tande, tande. M gentan konn sa w pral di a. M gentan konn sa w pral di a. Pe bouch ou, kite m pale. Ou fout tou mete bagay pou ou. Pe bouch ou, kite m pale. M gentan konn sa w pral di a. Lil Ped m ap pale avè w. M gentan konn sa w pral di a. Afè doum nan ou pral pale. Kite m pale avè w. Nèg sa yo, nèg sa yo, Nèg sa yo nan masisi yo ye. Oh! Nèg sa yo, y ap fè moun fou, y ap fè zanmi. Y ap fè, yo gen lòt masisi parèy yo. Poutèt sa m ap fout fè miche fout yon repli chaplèt. M ap fout fè miche fout yon repli chaplèt. Pou sa w ap di a la. Antouka, aprè m al fini. Gade, talè a ou vin la ou byen kòmanse yon bagay. Se pa vre. Ou pa ka di m byen kòmanse. Ou byen kòmanse yon bagay, men kounya ou gen la mal fini. Ey, wè la? Se poutèt sa yo rele w malfini an, wi. Yes. Ebyen, mwen ka, sa m gen gade la, mwen ka ret avè w la. Mwen ka ret avè w la. Sa fè yo rele m mal. Sa fè yo rele m malfini. M ale, m ale fè wout mwen, m ale fè wout mwen. Ou wè sa ale. M ale. Sèlman, yon sèl bagay. Nèg ou a di l ap frape m. Nèg ou a di l ap frape m. Sèlman sa m ka di w. Anyen ou pa ka fè. Anyen m pa ka fè. Anyen ou pa ka fè. Sèlman m konnen m gon pwovèb ki di, ki fwa pale pe. Peyi a pa menm pe. Fèt atansyon. Sa e bagay moun ki gen granmoun sou yo menm, ou fin fè yon poul wi. Yo ba w yon pwazon, yon mayi nan yon pwazon nan mayi la ou mouri. Ale fè wout mwen tande. Li pe jwe a granmoun nan. Jwe a granmoun nan. M ap tann sa k ap vin pou mwen an. Veye kò w. M ap tann sa k ap vin pou mwen an. Pa ranse a, pa ranse a pèn al fini. Sèl sa, sèl sa m ka di w. Tande mon frè, se pa sa ki enpòtan. Se pran Jezi, renmèt Jezi lavi w. Se sa ki enpòtan. Imajine w, nan mal sa yo w ap fè, èske ou santi ou alèz? Ou alèz? Mwen lè m gade la m pa wè moun k ap preche. Si se ta pou eta moun sa m wè ki kanpe devan m nan la pou m ta pran Jezi, enben Jezi sa yon Jezi salòp li ye. M pa t ap janm pran Jezi mwen menm. Pou eta sa, tonnè kraze m depi maten w pa bwose dan w. Wè eta yo dan w koulè mango sa. Sa vle di tout sa w ap di yo e radòt yo ye, radòt, radòt dèdòt. Zanmi m. Radòt yo ye. E zanmi m ou ye. E patnè m ou ye. M pa ta renmen w tonbe nan cho zanmi. Ah m ale, m ale. Fèt atansyon. Anyen ou pa ka fè malfini, anyen ou pa ka fè. E fèzè sèlman ou la sèlman pou fè nan katye a, fèzè. Li te li te konn te fèzè li te. Fèzè ou ye. Atansyon li te. Veye bouyay li te. Sèl sa m ka di w. Ok. Ok li te. Sonje m pale w, sonje pa malfini t ap pale w. Ou kanpe jan de zanmi w ap fè. Yo pa bon. Mwen menm m di w sa. Pa rete li te. M ap gen pou m pase. Se pa sa ki enpòtan. Tout sa w ap di gade eta m. Sa yo pa sa ki enpòtan, se Jezi ki enpòtan. Se sa ki enpòtan pou mwen. Banm bon. Sa se pou bon kout poud la. Mwen malè pou wi gason m. Mwen malè pou wi. Ou wè sa se, sa se, sa sa ou wè se yon ti gason. Premye fwa m ri nan vi m wi. Men Mwen malè pou wi. Espri ki nan mwen an, espri ki pi fò a. Li pi fò ke sa, ke sa, ke sa ou menm ou panse ou ye. Wouh, gade yon ti Anyen nou pa ye mon frè, anyen nou pa ye. Mon frè, lesansyèl la, se pran Jezi. Pran Jezi. Mon frè. Kiyès kap ban mwen nan, ou menm? Ya, mwen menm. Tande mon frè, sa pa enpòtan. Nan lè sa a, se Jezi ki renmen w. Jezi renmen w, mon frè. Jezi renmen w. Ou fè lapè a, mon frè. N ap manyen poud nan legliz. Ou fè lapè a, mon frè. Jezi renmen w. N ap bay moun pwazon nan legliz. Trè senp, trè senp. Sèlman mwen gen yon pwisans ki siperyè ke pa w la. Ki pwisans ou? Sa pwisans sa fè pou ou la? Mon frè, se mwen ki ta di w. Se lè w pran l, ou pral temwanye sa l fè nan vi w. Ou pral temwanye sa l fè nan vi w. Monchè, Djipopo, pase ale non. Tande m mon frè. Djipopo, pase ale. Mwen vle kominike w sa mwen vle kominike w la. Djipopo, pase ale. Bon, antoulèka mon frè, mwen pa responsab. Jezi renmen w. Jezi renmen w tande. Jezi renmen w. Jezi renmen w mon frè. Jezi renmen w. Pa menm ka manje, nou bezwen bay moun levanjil. Men se kote moun pran nan peyi sa a la? M ap sonde w tande. M ap sonde w. Ti pastè dèyè manman. Se pa gen figi moun respè menm non mesye. Imajine w m nan wout mwen m prese, m gen ti zonbi m pral mennen. Ok. Pa gen pwoblèm.